Gason Meric Jean Baptiste. Eric Jean Baptiste sa l genyen? Gason Meric Jean Baptiste. Sa l genyen? Gason Meric Jean Baptiste. Sa l genyen? Gwo konplo nan mouda gason yo pral touye nan wa. Oh. Yo pa dwe gen sa. Gason Meric Jean Baptiste. Donk fò Eric Jean Baptiste fè atansyon. Gason Meric Jean Baptiste. Fòk li fè atansyon. Gason Wi, se eta raz li ye, abite vre la. Gason. Ki kan Ayisyen te pwofèt konsa? Pou nèg yo egzakteman te predikte lè yo ta pral tiye Eric Jean Baptiste, jan yo t ap tiye l la, nan lari a yo t ap pral tiye l la ankò. Ki kan Louko avèk Ezekiel te pwofèt konsa? O tèlman bagay la grav, komisè gouvènan, gouvèman, eskize mwa, Pòtoprens lan, bezwen pou dcpj ey fè rankont sou lwa. Ayiti ou trèman peyi spesyal. Byenveni tout moun pou yon lòt episode Tonton Frekan se mwa. Silvouplè, pataje videyo sa, klike link la ki anlè a oubyen anba pou antre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan oubyen sou gwoup mwen sou Facebook. Ok, oubyen voye mesaj ban m sou Messenger epi m ap voye link lan ba w imedyatman pou kapab rantre nan gwoup yo oubyen ale nan tontonfrekan.com, tontonfrekan.com. Kòmante, like, like. Ok, an nou kontinye. Gon zanman m ki voye yon videyo ban m, ki montre m kòman fatra ranvwaye lavil mwen Okap. Ou konnen tonton se yon peyizan Okap mwen ye. Mwen pap dakò pou Okap kontinye konsa, pou sal jan l ye konsa, paske mezanmi, nou gen kolera kounye a, fatra, kowona, tout kò yo ap kale nou, En en, tonton pap dakò. So tonton rantre Ayiti pou mwen mete lòd lan dezòd, si nou pa kwè m, ò ò, m pap ba w manti non, swiv. Ah, nou konnen mwen, se solisyon m ap chache pou nou, pou peyi nou, ok? Epi tou, tout moun ki bezwen sove kite fatra peyi sal sa, Biden bezwen fè nou tout konnen, kenpòt moun konnya yo kenbe sou lanmè, y ap mete nou lan prizon Guantanamo Bay, Cuba. Mèsi Biden. Ap pale de mèsi tou, sonje semèn pase lè m te di nou ke pa tann lè m fin mouri pou nou ban m akolad mwen. Gon jèn gason ki voye yon videyo ban m, ok, m pa jan pati ladan, kote l ap ban m tout akolad jan m merite la pandan m vivan e m ta swete anpil nan nou swiv jan ti nonm sa fè pou l ka ban m akolad. Yo itilize l, yo dejwe l, yo divize l. Gwoup WhatsApp, Kay Toto Frekan, Renal, afè pa m toutan. Se sa. Ban m shout out mwen. Ha ha. Mèsi anpil. Yon pwochèn show, m a pote tout videyo a ban nou an finisman. Mèsi pou akolad sa. Mak ou pa t voye non w ban m. Antouka, ann sonje pataje videyo sa, klike link lan ki anlè oubyen anba pou antre nan group chat WhatsApp Toto Frekan sou Facebook oubyen sou WhatsApp, ok? Pou vin pran plezi, pou vin retire strès, ale nan totonfrekan.com, w ap tape link yo tou, oubyen voye yon mesaj ban m sou Messenger. Semèn sa k sot pase a, anpil nan konpatriyòt mwen yo pran anpil frap lan medya ke jounalis kon wè mesye Robinson Alphonse. Peyi a tounen yon lanfè e n'allez pas croire ke l pap vin pi mal si nou pa stope sa. Kon nèg w ap sot ou pa konn kilè w ap pran yon bal mawon. Soukar di l, tout moun yo di l, yo di l. Mentnan kounye a se sa n ap fè. N ap kontinye voye wòch? Oubyen n ap met brenn, n ap met Malerezman e pa bal mawon ki te pran y, se bal vivan ki te pran y. Li vivan toujou. Mèsi Bondye. Bon retablisman Mesye Robinson Alphonse. Men sa pat anpeche tout week la ke bandi oubyen ke pnh ap frape jounalis konpatriyòt pa m yo. So, m vle di nou tout konnya, tout moun ki jounalis, tout moun ki bezwen jounalis, tout moun ki bezwen rantre lan biznis jounalis yo, Tonton ap ofri on employ jodi a. Ok? M ap lanse yon nouvo site k ap pote tout nouvèl, tout kilti, tout bagay pou Ayiti ba w imedyatman rapido presto. Kòmanse premye janvye, men m ap deja pran moun depi kounye a. Kontakte m, voye yon email ban m, haiti411news@gmail.com, haiti411news@gmail.com. Voye yon email ban m, lan adrès sa m ban nou an, ok, eksplike m ki moun ou ye, di m ou enterese lan djòb jounaltis, ok, m ap kòmanse set you up pou kapab fè travay biznis jounaltis, ok, e w ap touche pou sa tou. Pa gen moun ki travay pou Tonton pou gratis. Ok, voye email la ban m lan haiti411news@gmail.com. Ok, paske mwen wè frè m ak sè m sa yo ap pran twòp brimad nan lari a e m bezwen fè yon bagay pou yo. Ok, dènye bagay m ap pote pou nou, silvouplè, gen anpil moun k ap soufri lan peyi a kounye a la, k ap voye mande moun Ozetazini pou fè yon bagay pou yo. Konprann gen byen, si moun nan pa ka, se paske li pa ka. Oubyen moun nan gen twòp chaj sou kont li, oubyen twòp moun lan peyi a ap mande èd. So e pa tout moun yo kapab ede, yo ede sa yo kapab. Epi tou, lè yon moun Ayiti resevwa yon transfè, ok, lan men moun Ozetazini, ke i 20 dola, ke i 30 dola, pa plenyen ba moun nan ki voye transfè a ba w di konbyen leta pran ladan oubyen kay mezon transfè a pran ladan. E pa fòt moun nan Ozetazini an ki fè leta Ayiti a piye w konsa. Ok. E pa plenn tou e kanpe lan liy pou 3 zè tan pou kapab trape yon 2000 goud mezanmi. Ou pa mete nan tèt konbyen moun nan ki voye ba w la, ki difikilte moun nan pase pou te kapab fè w trape lajan sa tou. Antouka, pataje videyo a, kòmante, like, like, tonton, love you.